Shalom, shalom. Lapè Bondye avèk nou. Mwen salye nou nan non Jezi. Byenveni, byenveni, byenveni sou chanèl YouTube lan. Non pa m se Sè Dominique. Mwen kontan pou m avèk nou nan moman sa ankò pou nou pataje yon lòt videyo, pou nou pale de relasyon. Paske relasyon se yon bagay ki vrèman enpòtan lè yon moun prè pou li rantre dans le mariage, lè li prè pou li fè yon fanmi, li trè trè enpòtan pou konnen a ki moun w ap annafè. E sa nou pral pale jodi an, nou pral pale de karakteristik, de 4 karakteristik ki jan w ap fè konnen si yon gason serye. Ki jan w ap konnen si yon gason serye? How to know when a man is serious. Se konsa ke nou pral pale nan moman sa a. Nou pral devlope sijè sa a pou ou. E ou menm ki gen kesyon, nou swete ke ou jwenn repons nan kesyon ke ou te genyen yo. Ki jan w kapab konnen si yon gason li serye avèk ou? Genyen yon gran diferans ant yon gason ki di w li serye avèk ou, ki jis vle pase yon tan, ant yon moun ki di w li serye avèk yon moun ki jis vle pase yon tan avèk ou. E nan etid sa ke nou pral fè nan moman sa, w ap jwenn repons ke ou genyen si ke ou konnen yon moun ki nan yon relasyon ki bezwen repons tou, ou kapab envite l pou li koute videyo sa e ke li kapab jwenn repons li. E de 4 pwen ke nou pral devlope pou ou, k ap fè w konnen si yon gason serye, yo trè trè enpòtan. Premye bagay ki kapab fè w konnen si yon gason serye avèk ou, lè li rankontre w, gason sa a, li pèsistan. Li pèsistan, sa vle di ke l ap fè efò pou l pale avèk ou tout tan, li vle konnen w, li vle konn tout, li vle aprann tout bagay de ou menm, li vrèman enterese a ou menm, tout sa ki gen rapò avèk ou menm, li santi ke li vle kontribye, li vle involve ladan li, li ap fè tout sa ke li konnen pou li pale avèk ou, l ap fòse pou li jwenn, pou li gen yon relasyon avèk ou. Lè l ap fòse, sa pa vle di ke l ap fòse ou pou vin lakay li oubyen pou l pran nimewo telefòn ou jis pou l ka pase yon moman. Men li vle gen yon relasyon, li vle konnen w, li vle yon fiti ansanm avèk ou. Se vle di lè w wè yon gason, li ap aji konsa, ou kapab di gason sa a, li plizoumwen fè pati de yon gason ki serye. Li vle konnen w, li vle viv avèk ou, epi l ap mache, l ap mache dèyè w chak kote ou vire, li mache dèyè w. Li p ap stalk ou, men se paske li vle konnen w, e menm lè w ta di l back off, li p ap okipe w, l ap kontinye swiv ou, paske li wè yon bagay nan ou ke li bezwen. Li wè nan ou menm li ka fè yon fiti, li ka genyen yon fanmi avèk ou. Li p ap fè sa paske li vle obsèd ou, men se paske li vle, sa l wè nan ou ke l renmen an, li ta renmen benefisye de sa ke li wè nan ou an, li ta renmen pou vin pou li, pou l nan lavi w. Sa a se yon karakteristik, yonn nan karakteristik ki fè ou ka wè yon gason ki serye avèk ou, li pèsistan. E li montre w sa. Dezyèm karaktè, dezyèm karakteristik ki ka fè ke ou konnen si yon gason li serye avèk ou, aksyon. Aksyon li yo, aksyon li yo pi fò ke sa k ap soti nan bouch li. Paske gen anpil moun, li kapab di w anpil bèl pawòl, bèl pawòl, men lè w gade aksyon l yo, aksyon l yo pa alinye avèk sa l ap di w yo. Sa vle di, gason ki serye an, li, non sèlman li di w, li di w sa l di w yo, li toujou vle fè efò pou l kenbe tout pawòl ke li di w yo. E li gen dwa di w, oke, m ta renmen yon jou, mwen ta renmen pou marye, pou l marye avèk ou. Sa pa vle di ke maryaj la pral fèt nan next day, nan lòt jou, oubyen nan lòt mwa. Men li fè w konnen kisa ki entansyon ke li gen pou ou. Li fè w konnen ke li ta renmen gen yon vi, gen yon fiti avèk ou. Epi tout sa l ap di w yo, yo matche avèk aksyon l. Sa vle di si l ap di w ke li renmen w, li moutre w ke renmen, aksyon yo ap fè ke ou wè, aksyon l yo ap fè ke ou wè ke li renmen w. E sa yo se bagay de tout, ki ap pase de tou lè jou nan sosyete an, ke gen anpil moun ki toujou gen kesyon, kijan m ka fè konnen si gason sa serye, kòman m ka fè konnen si gason sa renmen m? Ou kapab konnen, men fò w konnen karaktè l yo, karakteristik, kisa w ap chèche nan yon moun, kisa ke moun nan, kisa w ap wè nan li k ap fè ou kapab dedye e si moun sa vrèman li serye avèk ou, si li vini avèk yon bon plan pou lavi w. Moun ki serye, gason ki serye avèk ou a, li menm osi, l ap toujou di w verite. Li p ap nan sekrè avèk ou, li p ap voye pawòl danlè. Sa vle di sa li di w yo, li serye avèk yo. Si li di w l ap fè yon bagay, li fè tout efò l pou li fè l. Li pa jisman ap di w sa li panse ke ou vle tande. Men sa l di w yo, li mean yo, li serye, yo soti nan kè l. Si li, pa egzanp, li di w, "You are the love of my life," li mean li, li serye si li di w sa vrèman vre, li serye. Se pa yon moun ki ap voye pawòl monte, k ap voye danlè, k ap fè bèl diskou, men diskou yo pa gen okenn fondman. Sa vle di ke gen yon gran diferans ant yon moun k ap fè, k ap di w bèl diskou, k ap di w bèl pawòl pou fè w dòmi, pou fè w bliye kò w, pou w lage kò w ba li, epi se konsa, lè w bliye kò w, moun sa kapab pote w yon gwo kou, men se pou toujou veye, paske moun ki renmen w lan, aksyon l yo ap pwouve w sa. Paske si moun nan di w li renmen w, epi aksyon l yo pa pwouve sa, aksyon l yo montre kòmsi se yon moun ki rayi w li ye. Paske yon gason ki di w li renmen w, epi l ap di bagay dwòl, l ap pale mal de ou, l ap di bagay dwòl de ou, sa vle di aksyon l yo kontrè a sa ke li di w yo. A se moman la, moun sa a, li pa yon moun ideyal pou ta kite rantre nan vi w. E to ou ta, moun sa a, li ka fini pa fè w soufri, paske si aksyon l yo pa mache a mo, pawòl ki ap soti nan bouch li yo. Epi, espesyalman antanke kretyen, lè nou pral marye, nou tout nou t ap renmen pou nou marye avèk yon homme de Dieu. Homme de Dieu a, sètadi yon moun ki konprann ou, ki ka viv avèk ou, epi ki gen menm fason de panse avèk ou. Paske li di, si moun nan di w li se kretyen, ok, moun nan di w li se kretyen, li espirityèl, li kwè nan Bondye. Sa pa vle di anyen. Se pou tcheke, paske lè moun nan di w tout bagay sa yo, se pou tcheke pou wè èske aksyon moun sa a matche avèk sa l ap di w yo. Paske nenpòt moun ka vin sou wout ou, li di w m se yon kretyen, mwen veki avèk Bondye, mwen eksperimante prezans Bondye, epi lè w byen gade, ofon, moun sa a pa gen anyen vrèman ki genyen baz yon kretyen. Sètadi sa yo se bagay pou nou mande Bondye pou kite zye nou ouvri, paske nan le chwa, nan chwazi yon moun pou marye, li toujou vrèman enpòtan pou genyen zye w ouvè, zye espirityèl ou ouvri trè fò pou kapab wè, pou kapab konprann lè moun sa a ta vini pou l vin sikonbe w, pou kapab konprann ke moun sa a li pa nan volonte Bondye e pou pa kite l. Paske moun ki di li se kretyen an, li gen fwi de lespri yo nan li tou. Paske si m di m se yon kretyen, si m di wi m renmen w, aksyon m ap pwouve sa, aksyon m pa ka kontrè a sa m ap di yo, epi fwi ki nan lavi m yo, fò yo pwouve ke se kretyen mwen ye, fò yo matche, fò yo matche avèk tout sa ke m ap di yo. Paske fwi ki nan lavi nou yo, fwi espirityèl yo, se yo menm ki ka fè moun idantifye nou antanke kretyen. Twazyèm pwen ke nou ta renmen devlope pou ou ankò, se yon moun serye, commitment. Sa vle di ke lè moun nan li di w li ap marye avèk ou, li renmen w, li planifye tout bagay ansanm avè w. Li pa yon blofè, li pa pral di w li renmen w, epi pandan se tan, l ap soti avèk lòt fi, avèk lòt fi, l ap kouche avèk lòt moun deyò, l ap fè tout kalite bagay dwòl, e pandan se tan ke li di w li renmen w. Moun ki renmen w lan, li respekte, li respekte relasyon, li respekte pawòl ke li gen avè w la. Li pap twonpe w, li pa nan soti avèk lòt moun, epi li ba w valè. Ou gen anpil respè devan moun sa a, ou gen anpil valè nan zye moun sa a, li renmen w e l ap prepare yon vi ansanm avè w. Li pap play jan ameriken an, kòm di nan langaj ameriken nan, li pap play game. Li pap play game avèk ou. Li vrèman renmen w, li vle yon bagay serye avèk ou. E si pafwa nan li rankontre w yon kote, ou wè l ap kouri nan premye jou ke moun sa a rankontre w, li wè w lan, li gentan wè, paske di moman ke moun nan rankontre w nan premye jou ke l rankontre w lan, zye sèlman, zye l sèlman li gen sou ou, li gentan wè, li gentan santi ke ou se moun pa l la, jan moun yo di a, ke ou se soulmate li a. Li gentan wè sa, li santi sa, di moman ke li rankontre w, koneksyon an fèt, ou santi gen yon atirans, yon atirans, se kòmsi ou santi gen yon efizyon k fèt ant ou menm avè l. Sa vle di ke nou gentan konekte, paske moun sa a, se moun pa w la li ye. Epi, katriyèm pwen ke nou ta renmen devlope, moun sa a, li fyè de ou. Fyète. Fyète. Ou pa ka nan yon relasyon avèk yon moun pou l pa fyè de ou. Moun ki renmen w lan, gason serye a, li fyè de ou. Li pale de ou toutan. Li toujou fyè pou l prezante w a zanmi l, a fanmi l. Li kontan ke li kontan ke l rankontre w. Ou se yon pakèt bagay pou li nan vi l. Paske li kontan ke l te rankontre yon moun e li toujou fyè pou li entwodui avèk zanmi, fanmi, e moun ki pwòch a li menm, moun ke li care de yo, e li pa kenbe sekrè pou ou, jan nou t ap di w, li pa kenbe sekrè si gen yon bagay ki te pase nan vi l, pandan avan ke l te rankontre w, li pataje bagay sa yo avèk ou. Paske lè moun nan pral marye, li toujou pi bon nan premye jou ke w rankontre moun nan, nan premye epòk ke nou rankontre, nan first week ke w rankontre avèk moun nan, si w santi moun sa a, se yon moun ke w kapab fè avni w avè l, ke w kapab fè vi w avè l, li toujou bon pou di moun nan tout verite. Paske ou pa ka kenbe sekrè pou moun nan, se lè moun nan fin marye avèk ou, pou l ap vin rann li kont ke w te gen 2, ou te gen 3 pitit, ou pa t janm di l sa. E moun pitit sa yo, se yon step paran ke li pral ye pou moun sa yo, pou timoun sa yo. Li bon, li enpòtan pou fè moun nan konnen, depi nan premye semèn ke w ap soti avèk moun nan, pou fè l konnen. Paske gen de vye sekrè ke moun nan te kenbe depi o kòmansman, kounye a lè l vin rive nan relasyon an, kote relasyon an vin ap rantre pi serye, kounye a li vin pa konn kijan pou l di moun nan laverite. E li toujou pi bon ke ou di moun nan laverite o kòmansman, dès le premier jour. Dès le premier jour, ou fè moun nan konnen ki moun ou ye, ki jan vi w ye. Ou pa tann se lè l fin rive byen lwen, lè nou fin fiyanse, se lè sa ou pral di l, oh, ou konnen m te gen 4 pitit. Lè sa a, ou kapab kraze relasyon an. Se pa paske moun nan pa renmen w, men moun nan, li pa t panse sa. Li pa t panse sa paske ou pa t gentan fè l konn sa. Li toujou bon pou di verite dès le commencement, e se konsa relasyon sa a li prale byen lwen e ke nou tou lè de a, youn ap fyè de lòt, n ap grandi ansanm, e moun sa a, w ap wè ke e ou santi ke w konekte lè w ansanm avèk li, ou santi ke tout bagay ap prale byen. Paske lè w di verite, ou free, menm jan Labib di, laverite, l ap libere w, will set you free. Sa vle di lè w di verite, verite a, li bon. Paske yon moun ke w planifye pou fè yon vi avè l, m pa konn ki sekrè ki ka gen nan ou menm pou w pa ka di yon moun ke w planifye fè vi w avè l. Paske moun nan w pral fè vi w avèk li a, premyèman, li dwe se yon zanmi pou ou, li dwe yon bon zanmi, ou dwe fyè de moun sa a, du moment ke w ap sòti avèk li, ou dwe fyè de li. Epi, an se ki a trè moun kenbe pawòl yo tou, lè w ap sòti avèk moun nan, si moun nan fin di w ke m ap sòti avèk ou, li pa ka plede ap anile, chak tan l ap sòti avè w, li anile, li anile sòti yo, tankou li anile date yo, li pa vle sòti avèk ou. Sa se vin montre w la, se yon move siy, se yon red flag pou vin konprann ke moun sa, li gen dwa pa serye. Paske si moun sa, li pa serye avèk tèt li, 95 pousan li pap ka serye avèk yon fi e li pap ka fè yon relasyon paske gen moun nan li pa menm konn kisa l vle pou tèt li vrèman vre. Sa vle di si w rankontre yon moun konsa sou wout ou, moun nan pa konn sa l vle pou tèt li, l ap trè difisil, fò difisil pou moun sa a pou l ta serye avèk ou, pou l ta fè yon relasyon serye avèk ou. E lè gason ki serye a vini sou wout ou, li pap dekouraje, li detèmine. Tout sa li vle pou ou, tout sa li gen nan lis li pou ou, l ap fè tout efò l pou l fè yo reyalize. Li pap dekouraje, li pèsevere. Menm jan w k ap di yon kretyen k ap mache legliz pèsevere, se konsa gason k vle rantre nan vi w la, li pèsevere. Kèlkeswa sa w ta di l, kèlkeswa sa w ta fè l, l ap fè efò pou l rete la, pou l jiskaske li pran kè w e jiskaske li mete bag la nan dwat ou, li marye avèk ou, kounye a ou vin madanm li, se lè sa a l ap santi ke e pwojè l yo reyalize, ke rèv li, li konkretize rèv li, e li p ap dekouraje, kèlkeswa sa li ta jwenn pandan ke l ap koutize ou, pandan ke l ap sòti avèk ou. Se tout ti konsèy sa yo ke nou te pote pou ou. Mwen swete ke konsèy sa yo ede nou nan chwa, sitou chez les adolescents, jèn moun ki ap planifye pou yo marye, moun ki fiyanse. N ap swete ke ti konsèy sa yo, yo kapab ede w, yo kapab fè w jwenn repons a kesyon ke w te genyen. E si jamè ou ta gen kesyon, n ap mande w va mete kesyon yo nan kòmantè, ou ka mete yo nan kòmantè. Epi ou kapab jwenn nou, n ap envite w e swiv nou nan Instagram, w ap jwenn nou Instagram, epi w ap jwenn nou nan Facebook ki se Dominique O Fleurant. Se la w ap jwenn nou nan Facebook. Epi m ap envite nou osi pou nou abòne sou chanèl la, pou nou kapab sipòte, pou nou kapab ede chanèl la grandi. Paske gen anpil pi bon bagay ke nou gen nou pral jwenn sou chanèl sa a. E se lè chanèl la grandi, nou pral benefisye plis de li. E n ap mande w pou pataje, pataje videyo yo, pataje yo, ankouraje moun pou tande yo, epi ankouraje moun pou abone. E se konsa pou nou ede travay Bondye grandi e pou travay la kab ale de lavan. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke w jwenn repons a kesyon ke w te genyen yo. Gras Bondye avèk nou. Dispoze kè w, dispoze lespri w pou nou lapriyè, pou Bondye kapab fè w konnen lè yon gason serye vini sou wout ou, kijan ou kapab idantifye yon gason ki serye, yon gason ki vle fè bon bagay avè w, kijan w ap idantifye sa lè l vin sou wout ou. Dispoze kè w pou nou lapriyè. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Seigneur, nou beni non w, nou di w mèsi, nou apwoche devan twòn nan. N ap ba ou tout glwa, lonè ke ou menm sèl merite. Nou di w mèsi pou jounen sa ke ou fè. Nou di w mèsi pou tout sa ke ou fè nan lavi nou. Mèsi pou lavi ke ou ban nou. Mèsi pou entelijans ou ke ou mete nan nou. E nou di w mèsi pou chak moun ki t ap tande e videyo sa, ki t ap tande ansèyman sa. E n ap mande w Jezi de Nazarèt, ke w va ouvri konesans espirityèl yo, entelijans yo, ke yo va konprann tout sa ke yo te tande, tout sa yo te aprann. Si gen moun ki te gen kesyon, oubyen ki gen yon moun sou wout yo, men ki gen kesyon de moun sa, e nou swete, Senyè, nan videyo sa, ke yo kapab jwenn repons ke yo te genyen, sa yo te bezwen konnen de lavi moun sa, de moun sa, ke yo te bezwen konnen si moun sa serye avèk yo, e y ap fini pa jwenn repons. Senyè, gen anpil moun ki fè move maryaj, se paske yo pa t jwenn yon moun ki pou te ba yo konsèy, pou yo te ede yo. Senyè, se konsa yo vin tonbe nan yon move maryaj, nan yon move relasyon. E n ap mande w nan moman sa, Jezi de Nazarèt, ou menm ki konn ranje, ou menm ki konn restore, ou menm ki konn fè tout bon bagay nan lavi nou, n ap mande w va fè tout sa ki bon nan lavi moun sa yo, ou va ranje lavi yo, ou va, si gen moun ki te gen fè erè, ou va fikse erè sa yo pou yo, e ou va fè tout bagay byen mache pou yo. E a sila yo k ap soufri paske yo te fè yon movèz rankont, yo te rankontre yon moun ki pa ki pa nan menm nivo avèk yo, yo pa konprann moun nan. E n ap mande w Jezi, ou va fè yo gras, ou va ranje relasyon sa a, ou va fè yon bagay pou yo Jezi. Nou di w mèsi Wa dè wa, nou di w mèsi Seyè, e n ap mande w va ouvri zye jèn yo pou yo konprann lè yon gason vin sou wout yo, pou yo gade, pou yo kapab konprann, ou menm Sentespri ka dikte yo kisa pou yo chèche nan yon gason ki serye. E gen plizyè bagay ke nou te ka devlope nan moman sa a pou yo, Senyè. Men n ap mande w, Jezi, ou menm, ou va kontinye ansenye yo, ou va kontinye aprann yo, ou va ba yo sajès e pasyans. E menm lè yo ta wè yon moun vin sou wout yo, menm si yo pa ta renmen moun nan, yo pa bezwen joure moun nan, yo pa bezwen fè l malonèt, yo kapab gen anpil sajès pou yo konnen kijan pou yo jere sitiyasyon sa a. Nou beni non w, nou di w mèsi Senyè, nou egzalte w. A moun ki gentan fiyanse, ki pral marye, n ap mande w Jezi ke w va jwenn yon repons atravè videyo sa a. Nou di w mèsi Wa dè wa, se ou menm sèl ki ka ranje lavi moun, se ou menm sèl lè w ranje, ou ranje nèt, se ou menm sèl lè w bay, sa w bay la se bon bagay li ye. N ap mande w tanpri souple Wa dè wa, tanpri souple Jezi, n ap sipliye w an gras, n ap sipliye w an gras Senyè, pa kite jèn yo fè move chwa e rantre nan chwa yo Senyè, chwa ke w ba yo Senyè, sa ou chwazi pou yo, fè yo aksepte yo e fè yo renmen sa ou ba yo. Nou di w mèsi Senyè. Moun ki bezwen yon maryaj, ki bezwen yon mari, ki bezwen yon madanm, Senyè, ou va jete yon rega vè yo menm, ou va pale avèk yo, ou va ba yo gras Senyè. Fè jèn yo kenbe tèt yo, pa kite yo livre kò yo nan sa ki mal. Kenbe yo Senyè, fè yo kenbe kò yo, fè yo respekte, fè yo respekte prezans Bondye nan lavi yo, pou yo pa viv nenpòt fason. Lè yo renmen avèk yon moun, pou yo pa koute moun nan k ap di yo pou bay goute. Senyè Jezi, pou yo konnen bagay sa yo se pa vi, se pa vi kretyèn li ye, e Bondye pa pran plezi nan jan de vi sa yo. Paske moun ki renmen w lan, l ap soufri, l ap tann jiskaske li marye. Li p ap mande w pou ba l goute, paske ou pa gen dous, ou pa gen tablèt w ap vann, ou pa nan bay goute. Se pou kenbe kò nou, pou jèn fi yo, pou nou kenbe kò nou, pou nou sere kò nou. Paske li di nan pawòl Bondye ke le lit conjugal soit exempt de toute souillure. Pou nou pa souye kò nou, pou nou pa lage kò nou nan peche, pou nou pa viv nan sa ki mal. E lè nou fiyanse, pou nou respekte, pou nou konnen ke se fiyanse nou fiyanse, nou pa marye, pou nou pa lage kò nou nan vi moun ki marye, pou nou kenbe, pou nou veye. E Senyè, n ap mande w va ansenye jèn yo, ou va fè yo konprann sa, paske di moman ke yo gen respè pou ou, yo kenbe tèt yo, e nou kwè maryaj yo ap beni, paske ou di konsekans peche a, fò l peye kanmenm, paske lè nou fè dezobeyisans, nou peche konsa, nou konn vin peye konsekans fònikasyon yo nan maryaj la. Senyè, n ap mande w tanpri souple, kenbe jèn yo, pa kite yo livre kò yo nan sa ki mal, e fè yo respekte la présence de Dieu, la présence du Saint-Esprit ki nan lavi yo. Nou beni non w, nou di w mèsi Senyè. Nou pa priye w paske nou bon ni nou gen merit. Nan non Jezi nou priye w. Amèn.